Li omnisyan. Li omnisyan. Men èske ou ka ban m yon ti apèsi sou mo sa? Lè ke yo di li omnisyan, sa vle di li la ansanm avè w tout kote e nan tout sa w ap fè. Ok, m pa gen pwoblèm. Men, ou di lè m mouri m pral viv yon lòt vi. Se ki kote? Lè ke w fè volonte Jezi, lè w mouri ou gen pou moute nan syèl al jwenn li. Men, eskize m wi, èske se bagay ou yo ki tèt anba oubyen se ou menm ki tèt anba? Talè a ou fèk sot di m Bondye li omnisyan e ou menm ban m definisyon sou sa w di an, ou di m li avèk nou la. Ok, m pa gen pwoblèm. Men kounya la ou di li nan syèl. Ki kote syèl la ye? Èske gen yon bagay ki rele syèl? E si ta genyen l, m ta renmen wè l. Menm jan syantifik yo montre gen plizyè planèt, men yo poko janm montre m yon bagay ki vle di ki rele syèl. M ta renmen wè l. Ta sanble lespri a lwen toujou wi frè Raseta. Non, lespri m pa lwen. Lespri m an plas. Genlè poko prè pou resevwa levanjil la non. Ebyen, m ap kite w pou w fè yon ti reflechi sou sa. Ebyen oke. N ap wè a la pwochèn. Dakò frè pa m. Frè e sè, li lè li tan pou nou mete Jezi nan lavi nou, pou nou sispann viv on pye anndan, on pye deyò. Amèn. Pou nou sispann viv nan adiltè, sispann sèvi de mèt alafwa. Frè e sè, kilè n ap konsyan jounen jodi a ke nou se pitit yon sèl Dye? Amèn, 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 amèn. Ou nan levanjil, rete nan levanjil ou. Ou anba peristil, rete anba peristil ou. Bann grimas, bann voryen. Mwen konnen gen moun ki nan mitan nou la ki pa kretyen vre. Kidonk, mache pyafe anba peristil, epi chak dimanch vin fè figi yo di la. Hein? E vre! Vin fè moun anpil, yo pap bay yon goud nan lakòlèt. Frè e sè, kilè pou n konsyantize nou? Bagay sa a, li dwe sispann nan legliz. Bann demon, bann baka, bann lougawou. Bondye di nou, si nou bay, la ba nou tou. Ti pye sal. Poukisa nou refize bay Ann al lakay. Nan sa ke li ba nou legliz poko lage manman w ale. Bann chicha, bann peng, bann kwòs, bann sirik. Yon bann kretyen je fèmen ki nan yon legliz.